Nou se Pwodiksyon Lafortune. Anfen, m te tande pale de tifi sa vre. E vre? Wi. Bon, ou sa konnen m bliye bagay sa nèt nèt wi. Ok, cheri, ban m di w. M pral kot doktè a, paske m wè l kanpe lòt bò a la. Men ou wè l? Ok. M pral kot doktè a, mèt tann mwen la, m ap vini. Dakò cheri. Dòk la, kòman w ye? Ou konnen mwen la wi dòk la. Dòk la, kote mwen vini la wi. Ou konnen m gen anpil pwoblèm. Ki pwoblèm? Mwen gen mennaj, chak jou Bondye mete li vle fè sèks ansanm avè m. E li pa bon pou mwen, m travay di. Èske w wè sa m di w lan? Men, kòman w kapab ede m nan fason sa a? M ka ede w monchè, bon e sa m fè. Men, ki fason w kapab ede m nan ka sa a? Yon sèl fason m ka ede w. Men ki fason li ye? Men kat mwen bay fi a la. Pa ka lage l konsa, jan w ap lage l. Ou mèt kaka! Non ou mèt kaka wi! Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Nou se Pwodiksyon Lafortune. Pa bliye abòne, pataje l, voye l bay tout kontak ou yo. Epi w ap ede nou avanse. Nou ap toujou di w sa, nou renmen w. Mwaa!